Avan m kòmanse, m ap di nou pa bliye abòne. Salut mes amours, se zanmi w Dorothy ki tounen pou pataje avèk ou yon lòt ti konesans. Jodi a m ap pataje avèk ou yon antibyotik ki vrèman pwisan. Ok les amours, pou fè antibyotik ou a, ou bezwen apple cider vinegar, ou bezwen sitwon, ou bezwen lalwa, yon tèt lay, yon bèl zonyon vyolèt, epi w ap bezwen jenjanm. Pou m kòmanse, m ap di nou abòne, ou menm ki poko abòne, sonje fè sa. E ou menm ki abòne deja, mèsi. Mèsi a tout moun ki fèk abòne yo. Mèsi pou sipò nou. Envite zanmi, fanmi, pataje avèk zanmi, fanmi, pou yo konnen sa k ap bon pou sante yo. Mwen pral lave tout bagay ke m pral sèvi yo, m ap rache yo, epi m ap vin mete yo nan bokal la, prezans nou pou nou wè kantite ke m ap mete nan likid yo. Pa bliye ankò, abòne, abòne, ok mes amours, like, pataje, share, kòmante. M pral lave yo, m ap tounen, m ap tou rache yo, m ap jis vin mete yo nan bokal. Ok les amours. Ok, mwen lave tout bagay mwen yo, mwen rache yo. Mentnan m pral mete yo nan bokal la. Anndan bokal la, w ap wè m genyen po sitwon, ke m mete yon bèl moso po sitwon. E kounya la, m fèk vide ladan ni yon tas ji sitwon. M ap mete tout bagay, zonyon, lay, m ap mete jenjanm nan. Ok. M ap mete tout nan bokal la. Kounye la, menm kantite ji sitwon ke m te mete a, m ap mezire menm kantite a, ki se yon tas apple cider vinegar m pral mete nan preparasyon mwen an. Apre sa, m ap sekwe li. Ladan ankò, m ap mete yon ti siwo myèl, paske m gen timoun k ap bwè ladan. Si w pa gen timoun k ap bwè, ou ka pa mete siwo myèl la. E si w fè sik, ou fè kansè, pa mete siwo myèl la ladan, paske sik pa bon pou moun ki fè maladi sa yo. M ap sekwe li, epi se preparasyon nou an. Osi, mes amours, m ap di nou sa, m ap envite nou, nan moman maladi sa ki gen la, li vrèman rekòmande pou nou pran anpil vitamin C, bwè ji sitwon, zoranj, achte ti mandarin, mete lakay nou, bay timoun yo, ok? Vitamin C pou nou pran pou nou ranfòse sistèm iminitè nou, paske ke moun ki pran maladi a, li fè efè sou yo pi vit, li ka tiye yo menm se moun sistèm iminitè yo fèb. Ok les amours, pa bliye m renmen nou. Love you!